Senyè, nou koube nan prezans ou maten lan pou raple nou ke ou peye tout pou nou. We bow before you this morning as you remind us you paid it all. You paid our sins in full. And to remind us that we ought to be grateful. Pou raple nou ke nou dwe rekonesan, paske lavi nou pa vo anyen san ou menm. Paske anpil fwa nou gen tandans, lè nou fin gradye, nou pa bezwen ou. We have the tendency to act as if we don't need you after graduation, after the degree, after the diploma. And this is when we really need you the most. For we cannot do it without you. Lord, thank you for the word. Thank you for this Bible, your very word. Mèsi, Senyè, pou Labib, pou Bib sa, ki se pawòl ou, ki kontinye ap gide nou pou nou kab viv lavi sou tè sa ki frajil. Thank you for this Bible. The only light, the only guidance that we have, the only truth that will guide us to the right path. Sèl verite ki kap mennen nou nan bòn direksyon, Labib. At this moment, speak to our hearts, our minds, our spirit. Nan moman sa, Senyè, pale avèk kè nou, nanm nou, lespri nou. Open our ears that we may hear. Ouvri zòrèy nou pou nou kab tande. Open our eyes that we may see what's in the text. Ouvri zye nou pou nou kab wè sa ki nan pasaj sa. Open our minds that we may understand. Ouvri sèvo nou pou nou kab konprann. Open our hearts that we may obey and receive with gladness your very word. Ouvri kè nou pou nou kab resevwa pawòl ou avèk kè kontan. Se gras, se favè sa yo ke nou mande ou. Au nom de Jésus. Amen. Jesus calls his first disciples. Nan Mark chapit premye, vèsè 16 a 20. Ouvri Bib ou avèk mwen. In Mark chapter 1, verses 16 to 20, Jesus calls his first disciples. He calls the first generation of gospel preachers apart from the corrupted religious establishment. Jezi li rele premye disip li yo, premye moun ki va gen responsabilite pou yo preche la bonne nouvelle kòm les ministres de l'évangile. Li rele yo pou yo sòti, li rele yo pou l mete yo apa de etablisman relijye ki te deja kowonpi, yon sèk moun ki te kowonpi. He called them from or apart from the nobility, apart from the corrupted religious system. He called them for a specific job. Li rele yo, rale yo sòti nan etablisman relijye ki te deja kowonpi, yon sistèm moun ki te deja kowonpi, Yo gen gwo rad sou yo, yo gen degre, yo se lidè relijye avèk gwo wòb sou yo. Men yo te kowonpi. The religious leaders were a corrupted group, manipulating the religious system. Lidè relijye yo, yo te yon gwoup ki te kowonpi, yon sistèm ki t ap fonksyone nan yon sistèm ki kowonpi. E Jezi rale 12 nèg ke yo pa t espere. God did not go to the temple in Jerusalem, but he went by the Sea of Galilee to get these men that followed him. If you look at verse 16 and 17, as Jesus walked beside the Sea of Galilee, he saw Simon and his brother Andrew casting a net into the lake, for they were fishermen. Verse 17, here's the call. Come, follow me. Se pandan Jezi t ap mache bò lanmè Galile, epi l jwenn de pechè pwason, Simon avèk frè l Andre, epi l lanse yon apèl. If you look at, si w gade vèsè 17, vin jwenn mwen, epi m a fè w tounen pechè moun pito. The call is to come, follow me. And Jesus had one objective in mind, to make them become fishermen. Se objektif Jezi sa. Se pou l fè yo devni sa yo pa t ye avan. E se sa k fè nan dimanch pase yo, m te di w, se sèl Jezi ki ka fè w devni sa w pa t janm ye, sa moun pa t espere. I told you last Sundays ago, only Jesus has the power and the authority to make you become. And last Sunday, we focused on the fact that Jesus could transform lives. And he called a group of ordinary, common people that we wouldn't expect. If we were the one choosing, we would not have chosen these men. Paske si se nou menm ki t ap chwazi, se pa moun konsa ke nou t ap chwazi. E nou te konsantre, we focus also on the fact that Jesus called them to come, number one, and follow, number two. And we told you there are several groups, gen plizyè gwoup moun, several groups of people. I don't know which group you part of, but listen carefully. Some of us, we came. Anpil nan nou, nou fè pati de gwoup moun ki kisa? Ki vini an. We part of the group who came. We came. Secondly, some of us, we are part of the group who came, but who also followed. Because to follow means to be a disciple of Jesus Christ. It's not enough that you came. Li pa ase ke ou vini epi pou pa vle kisa? Swiv. It's not enough to just come. You got to follow. You cannot follow unless you come. But unfortunately, it is possible that you come, but you're not following. Jesus wants us to do both. He wants us to come and he wants us to follow. Look at verse 17. Perhaps you're asking me, where do I get this? Mark chapter 1, what verse again? Mark chapitre premye, ki vèsè ankò? 17. Verse 17. Come, follow me. Did you notice that? It's not just come, but you got to what? Follow. That's the reason why he said, se rezon sa ki fè m di, some of us, we come, but are you following? Do you keep on following? And that would ask us to, force us to ask you a very important question. Sa koz nou oblije ap mande w yon kesyon ki ekstrèmman enpòtan. Ki kote ou ye nan mach ou avèk Kris? The question, the important question is, where are you in your walk with Christ? Yes, you came. I know you came. Yes. And I'm glad you came. But what about following Christ? Are you following Christ? Are you faithful in your walk? Because to follow, you got to walk. You cannot stay inactive. Paske pou w ap swiv, ou oblije ap kisa? Ap mache. Ou pa ka just rete chita yon kote. You can't just sit down and you say, well, I'm following Christ. No. To follow means to walk where Christ walks. To follow means to go where Jesus goes. To follow means to put your feet in the footstep of Christ, Jesus Christ the Savior. Kote Jezi mete pye l, se la ou mete pye w. To follow means wherever Christ goes, wherever Jesus goes, you go with him. And se sa sa vle di, pou nou swiv, se nenpòt kote Jezi ale, nou ale avèk li. And no wonder why later Jesus would say, if you want to come after me, you have to what? Take up your cross, the cross that symbolizes suffering, and follow me. In other words, that call, within that call, we can see the cross ahead of the disciples. Sa vle di, nan kòmand sa, lè Jezi mande disip yo pou yo vini e pou yo swiv, nou ka wè kwa k ap vini. In about 3 years, the cross will come. In about 3 years, the disciples will face the cross. Within that very call, the cross is coming. Nou ka wè, nan peryòd de 3 zan konsa, kwa ap vini. It's like, for instance, we in Fort Myers, Southwest Florida, se prèske menm jan nou nan sidwès Florid lan, Fort Myers. Si nou pral Tampa, we heading that way, right? Now, we passing from one exit to another, one exit to another, paske nou pral Tampa, nou soti nan yon exit, n ap pral nan lòt, but we haven't seen Tampa yet, but we driving our way to Tampa. The minute that we start the car and hit the road, our destination is Tampa. But Tampa is like what? Almost 2 hours away. Let alone traffics and accidents, but the objective is where? Tampa. Wè, si nou pral Tampa, ki prèske 2 zèdtan de Fort Myers, depi lè nou pase kle an nan machin nan, objektif lan se ki kote? Tampa. Gen aksidan sou wout lan, gen trafik, anpil anbouteyaj, men objektif lan se ki kote? Tampa. Within that call, wè, nan apèl sa, the cross is hidden in the call. Wè kwa, lakwa, li anvlope, li kache nan apèl la. Because they have to follow all the way. Yo gen pou yo swiv ale nèt. Years ago, when I was a young man, I learned the song, "All the way. I'm going all the way. No turning back. I'm going all the way." Kèk ane de sela. All the way. N ale nèt. Nèt. San n pa vire gade dèyè. Pa gen tounen. Which is almost a different version, similar, but similar to Mwen te deside. I have decided to follow Jesus, no turning, no turning back. The world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back. Mwen te deside pou m swiv le Seigneur, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Lemonn ki kote? Lakwa devan. It's all hidden in this call. When Jesus called his first disciples, the first generation of gospel preachers, for the gospel ministry, he called them with the purpose of going all the way. And here's what I wrestled with. Men youn nan bagay ke m ap batay avèk li, n ap lite avèk li. And even last Wednesday, we had a lot of questions about that. Yè, mèkredi la, nou te gen plizyè kesyon sou sa. Can you imagine verse 18? Look at verse 18 with me. At once. Would you say that with me? Say at once. Some version would say immediately. Say immediately. Kreyòl la, the Creole says la pou la, la menm. At once, they left their nets. Think about it. Ta renmen w pran ti tan, pran ti tan panse sou sa. Jesus called them to come and called them to follow at once. Can you imagine? At once. Verse 18, it says that they left everything, pretty much everything. What does that mean? At once. Kisa sa vle di? La menm, la pou la, yo kite tout bagay. The importance of responding to the call. That's what it means. The significance of not delaying. The importance of not postponing the call. The significance of not putting the call off. You're not dragging your feet. You are not procrastinating. You are not wasting time, hanging back, waiting and waiting and waiting. Can you imagine? Instead of waiting, instead of postponing, instead of delaying, putting off the call, immediately. I am still wrestling, fighting with that. Wè disip yo, yo pa di, bon, ban m panse non. Yo pa retade apèl lan. Enstantaneman. Imedyatman. Yo pa pwokrastine, yo di, well, te m panse, well, petèt, yo pa gaspiye tan. Yo pa gaspiye tan. We will see later, nou va wè pli ta, in the same gospel. Jesus would call other people. They said, well, let me go say bye to my father. Let me go at least say bye, maybe a last goodbye. But what is so distinctive and so significant about these disciples? They answered immediately. Wè, kote nan levanjil yo gen lòt moun ke Jezi rele, wè yo di, bon, ban m al di yon dènye babay a paran mwen, fanmi mwen. Gen kèk lòt ki menm di, bon, omwen si m al lakay, pou m omwen fè yon dènye pale, dènye tètatèt, apre sa m a swiv ou. Men sa ki diferan, sa ki distenge disip sa yo, se lefè ke yo reponn imedyatman, obeyisaman. Yo pa gaspiye tan. They don't waste time. They did not postpone the call. They did not delay in responding to the call. Do you see that in verse 18? Let's take a look at it again. Verse 18. At once they left their nets and followed. In other words, they came and they followed. En un mot, yo vini, paske apèl lan se vini. E yo swiv, paske apèl lan se swiv mwen. They came and they followed. How do I know that they followed? Because they left their nets. That's how I know that they followed. They left everything at once. Why? Because the kingdom of God has come. Poukisa yo kite tout bagay? Paske wayòm Bondye lan, li vini. Why did they drop everything? Why? Because the kingdom of God is more important than what they were doing. Poukisa yo kite tout bagay dèyè? Paske wayòm Bondye lan pi enpòtan ke tout sa yo t ap fè lan. Ke tout materyo, ke tout lòt bagay. Wayòm Bondye lan pi enpòtan. Listen to me. Frè m avèk sè m yo, tande. When we finally realize that the kingdom of God is more important than what we possess and what we have, we will leave everything behind. We will drop everything. Ou konnen, lè mwen menm avèk ou finalman reyalize ke wayòm Bondye lan pi enpòtan ke sa nou posede e ke sa n ap fè lan, ou konnen n ap kite tout bagay dèyè pou nou swiv Jezi. My problem is, pwoblèm mwen, and perhaps your problem, I don't know because I cannot speak for you, but my problem is I have so much, so much that is entangling me, preventing me either to come or to follow. Pwoblèm mwen, m pa di pwoblèm ou paske m pa konn istwa w, m pa konn eksperyans ou, m pa konn kote ou ye avèk Kris. I don't know where you are with Christ. But my problem, pwoblèm mwen, gen twòp bagay k ap rennen m, ki fè mwen pa ka vini, oubyen m vini men m pa ka kisa? M pa ka swiv. That's my problem. I have too much holding me back. Too much preventing me to either come or maybe I came, but I still have so much stuff, so much preventing me to follow and follow continually. Se pwoblèm mwen sa. Jesus wants an immediate response from us. Jezi vle yon repons ki imedya. Jezi vle yon repons la menm. Jezi vle yon obeyisans dans l'immédiat. Jesus wants an immediate obedience. He doesn't want us to put off. He doesn't want us to drag our feet. Jezi pa vle n ap trennen pye nou. Li vle nou kisa? Li vle n mache. Anpil nan nou, nou chita sou ban legliz pou lontan. Pou twò lontan. Most of us, we sit in the church for too long. Too long, we just sit there. Whereas Jesus wants us to stand up and walk with him. Am I walking with Jesus? Are you walking with Jesus? Pil nan nou, nou chita sou ban legliz pou twò lontan. Nou just chita. Chita n ap bwè kòb nou. Chita n ap gade, n ap swiv mezi moun. Chita n ap pèdi tan. E tandiske Jezi vle pou n ap kisa? N ap mache avèk Jezi. Èske w ap mache avèk Jezi? Are you walking with Jesus? Again, where are you in your walk with Jesus? After 5, 10, 20, 30 years, you accepted Jesus Christ. Apre 10, 15, 20, 30 an, ou aksepte Kris. Kote w ye? Nan mach ou, nan lavi ke w ap mennen avèk Kris la. W ap pran tan toujou? W ap trennen pye w toujou nan levanjil? M konnen anpil nan nou, nou fò pou di, mwen se levanjil ke m ye. Wi, m konnen w se levanjil paske w te vini. Some of us, I mean, we so smart, so eager to say, yes, I'm a Christian. Yes, I am a Christian. But where are you in your walk with Christ? The importance of responding speedily, immediately to Jesus' call. That's Mark's emphasis. Mark wants us to see how important, how significant it is to respond not only appropriately, but speedily to Christ. I hope you get that. Mark does not want us to simply see the importance of responding appropriately, but responding speedily, immediately. M swete nou kaptire sans sa Mark vle mwen menm avèk ou aprann. Mark vle nou wè, nou konprann enpòtans ki genyen, mwen menm avè w, Betèl, frè m avèk sè m yo k ap tande mwen an liy. Mark vle nou konprann. Nan vèsè 18, nan Mark chapitre premye, enpòtans ki genyen pou nou reponn nan fason ki apwopriye. E pou nou reponn san n pa pèdi tan, san n pa gaspiye tan. Paske twòp kretyen ap gaspiye tan nan legliz. Men nou pèdi tan vre wi. Nou gaspiye tan vre wi. Sa k pi zèd ankò, manman m t ap di, nou gaspiye tan moun vre wi, anndan legliz. We are wasting time. Here's another emphasis. It boggled my mind. They left the nets. They left everything. I'm still fighting with that. Jiskaprezan, m ap batay menm anndan m. Sitou nou menm k ap viv nan peyi materyalism. Especially those of us who are living in a very wealthy country. One of the most wealthy countries on earth. To leave everything and follow Christ. Think about it. Sitou nou menm k ap viv nan peyi, youn nan peyi ki pi rich nan lemonn antye. As a matter of fact, for some of us, we left Haiti, we left home, we left our country behind. Or some of you watching, you came from an impoverished country to come to the most wealthy country on earth. Nou kite peyi petèt ki pi pòv, oubyen yon peyi, youn nan peyi ki pi pòv yo, pou n vin ki kote? Nan youn nan peyi ki pi rich anba syèl ble sa a. Pou n ta kite tout bagay, pou n ta kite lamama, to leave behind everything, to follow Christ, I can admit this is tough. This is hard. This is difficult. This is a struggle. Anpil nan nou se la, se la n ap batay, se la n ap lite. E se yon lit vre wi, pou n kite lakay paske afè pa bon, pou n vin nan youn nan peyi ki pi rich dans le monde entier, epi pastè pou w ap di m Bondye rele mwen. It's tough. To the point that some of us don't even have time for God. And I understand you have to make the 8 hours or even overtime to make ends meet. M ka konprann sa, anpil nan nou, fò n travay 8 èdtan, 12 èdtan pou n ka jere sitiyasyon yo. Paske fò n jere lakay e fò n jere lakay lakay. Ou konprann sa m di w la? We have to manage here to survive, and we have to manage those that we left behind. It's tough. But is this call for you? Yes. It is for me? Yes. Malgre l di, malgre l pa fasil, paske fò n jere lakay, fò n jere lakay lakay. Lè n ap pale de lakay, we have to manage home. Home is here, where we are, where we sleep, where we work, where we go to school, where our kids go to school. That's home. But we also have home, home that we left back. It's tough. It's a tough call. And that's all the disciples had to make a living. Their nets. Tout sa disip yo te genyen pou yo te ka siviv, se kisa? Filè yo genyen lan. Sa vle di san filè lan, pa gen pwason. San filè lan, kòman lakay ap manje? How would life be without the nets? That's all the disciples had. E tout sa yo te genyen. Perhaps all you have is your job, your occupation. That's all you have. That's all you have. We have a great story like that in 1 King chapter 19. A great parallel. We will not have time to get to it. 1 King chapter 19. You can read it when you have time. Verses 19 to 21. Nou gon bèl istwa konsa nan 1 Wa chapitre 19, vèsè 19 a 21. It's the story of Elijah and Elisha. Elijah called this young man to follow him. He left everything and followed God's prophet. Can you imagine? By the Sea of Galilee, the greatest call that would transform the lives of this man was given. Ou kab imajine w? Bò lanmè Galile, mesye sa yo resevwa pi gran apèl ke yo te janm resevwa ki pou transfòme lavi yo. They obeyed. They took advantage of it. They left everything. Mesye sa yo, yo obeyi a lapèl, yo vini vre, yo swiv Jezi, yo kite tout bagay dèyè. They left their occupation. They left their livelihood. Yo kite mwayen degzistans yo. They left the income, they left the business, their career. They left the profession. Fishing is all they knew what to do. Fishing is their lives. Wè, peche pwason, se sa Simon konnen, se sa frè l Andre konnen, se sa Jak konnen, se sa Jan konnen. That's all they knew. And you telling me they left everything behind? Oh, yes. Why? Pou ki rezon yo kite tout bagay dèyè? Why did they leave everything behind? I believe the answer to this question is found in Matthew 6:24. One cannot serve two masters, God and money, without loving one and despising the other. Nou pa ka sèvi de mèt. Se sof nou renmen youn epi n meprize lòt. We cannot serve two masters. Matthew 6:24. E m kwè anpil nan nou se nan pyèj sa, se nan twou sa ke nou twouve nou. I think this is our dilemma today. We try to serve two masters. We try to serve God and money. M kwè se nan pwen sa ke anpil nan nou rive, mwen menm avèk ou, nou rive jounen jodi a, sitou nou menm, mwen menm avè w. N ap chèche sèvi de mèt. Lajan avèk kisa? Avèk Bondye. E nou pa ka sèvi toulede. Gen youn nan yo n ap meprize. Se byen malere, se sa k fè anpil nan nou, kilès nou chwazi pou n meprize? Bondye. Wi, nou meprize Bondye. Nou sitèlman meprize l, se sa k fè w pa wè, nou pa menm gen tan pou lekòl dimanch, nou pa gen tan pou etid, nou pa gen tan pou priyè, nou pa gen tan pou priyè pèsonèl, nou pa gen tan pou priyè ansanm. We have no time, no time for God. And most of the time, some of us, we work two jobs, time and overtime. You see what money can do? And sometimes we'll live above our budgets. E anpil nan nou, nou pa gen tan pou Bondye. Nou travay, nou retravay, nou travay, nou retravay, nou travay, nou retravay. Nou sitèlman travay, menm malad nou malad. E lajan nou fè nan travay la, n al depanse l kay doktè. We work and work, we overwork to the point that we even become ill. And the money that we make, we spend it in hospitals, doctors' offices, labs, insurance, this and that. Nou depanse lajan nan monte desann kay doktè. Even this week, as I was reading this, I kept on thinking, do you know when you come to church, this is very therapeutic? Ou konnen lè w vin legliz lan, se tankou se nan terapi ou vini? When you come to church, it is as you go to the greatest psychologist. You came to the greatest therapist to find A therapy that you cannot find anywhere else. Lè n vin legliz lan, wi. Gen kèk fwa nou vin legliz lan, nan leve men w, ou wè, nan leve men w, malad lan, maladi w lan, li disparèt. Nan chante yon kantik, just in singing a song, you find therapy that you cannot find anywhere else. But you don't have time for church. You don't have time for God. When was the last time you took some time to read your Bible? I mean, you read your Bible. Ki dènye fwa ou pran ti tan, ou senpleman, ou menm avèk Bondye, ou rale Bib ou, ou li l? You don't have time to read. When was the last time at least you spent a good 15, 20, or 30 minutes in prayer with God? When was the last time that you grab your hymn book and you sing a song to the Lord? Nou jwenn terapi nan bagay sa yo. Gen kèk fwa se yon pwoblèm k ap sekwe w, k ap sakaje w. Se yon pwoblèm k ap fè w pèdi tèt. Petèt yon vye bil. Epi w rale chan desperans lan pou w ap di, Jezi peye tout, li menm sèl mwen dwe. Peche m. Amèn. Jesus paid all, all to him I owe. Sin has left a crimson stain, he washed me white. You cannot serve two masters. I'm not saying that you should not work, but you should not work to the point that you don't have time for yourself, you don't have time for God. In fact, the Bible command us to work, and if we do not work, we should not even eat. Bib lan menm kòmande nou fòk nou travay, nou pa ka travay, si n pa travay, nou pa sipoze manje. Men pou n travay, nou retravay, nou travay, nou travay pou n pa menm gen tan pou Bondye, sa se peche. That's what's preventing us from following. We came, but are we following? Because in order to follow, you must leave everything. Can you imagine Simon, his brother Andrew? Can you imagine James and John? They are following Jesus with the net. I don't know, they just carrying it, I don't know, in their hands or put it on the back, on the head. Ou kab imajine w pou mesye sa yo, Simon, Andre, ou kab imajine w pou Jak, Jan, e lòt mesye ke l va rele yo, pou y ap swiv Jezi avèk yon filè sou tèt yo, oubyen nan men yo, oubyen nan pòch yo, oubyen nan djakout yo. Gon kote y ap rive, yo pa t ap menm tande byen. Yo pa t ap ka swiv Kris. Paske gen kèk bagay ki fè mwen menm avèk ou pa ka swiv Kris, se paske gon pakèt bagay n ap pote toujou. We carrying too much baggages, too much stuff that we don't really need. I believe these men serve as greatest examples to us as to what it means to be disciples, true disciples of Jesus Christ. Mwen kwè ke mesye sa yo, yo sèvi kòm egzanp, pi bèl egzanp ke mwen menm avèk ou genyen konsènan kisa sa vle di yon vrè disip de Jésus-Christ. What it means to be true disciples. In other words, true disciples come to Jesus. True disciples not only come to Jesus, but true disciples follow Jesus. True disciples of Jesus Christ not only come and follow, but they learn to leave everything behind. Anything that can prevent them to follow faithfully, they leave them behind. Leave them behind. You know, let me say that also. Leaving everything behind does not mean not only you don't need to go to work anymore. Kite tout bagay dèyè pa vle di m pa nan fè travay ankò. Wi, fò travay. M te di w sa. So therefore, leaving everything behind does not mean a repudiation. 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 Or perhaps I should say a rejection of the homes and families, but it means rather full allegiance, full devotion, complete loyalty to Jesus Christ. That's what it means. In other words, to leave everything behind doesn't mean that, well, you tell your wife bye. You tell your husband, hasta la vista, baby, because I'm following Jesus Christ. It does not mean you have no time for your family. You say, well, you know, I'll see you later, whenever. It doesn't mean that you get to a point where you cancel everything. You abandon your family, your children, your loved ones. That's not what it means. Unless it requires that. Because there might be time it is required. But in context, leaving everything behind means you give Jesus full allegiance, complete devotion, and complete obedience. That's what it means. Kite tout bagay dèyè pa vle di ou pa gen tan pou pitit ou, ou pa gen tan pou mari ou, ou pa gen tan menm pou tèt ou, ou bliye tout bagay, ou di bon, pastè di fò m kite travay mwen an, m pral di bòs mwen m p ap vini ankò. M p ap vin travay ankò, paske fò mwen kisa? Fò m kite tout bagay dèyè. Non, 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 se pa sa kite tout bagay dèyè vle di. Men si se travay lan tou ki fè w pa ka kisa? Ki fè w pa ka vin legliz. Travay lan ki fè w pa ka priye. It's because of this job. This job cause you don't have time for your wife, you don't have time for your husband, you don't have time for your kids, you don't have time for God, you don't have time for anything. You might need to consider quitting the job and get another one. Paske si se job ou lan ki fè w pa menm gen tan menm pou sèvi legliz. Ou pa menm gen tan pou bay 1 è de tan, gon pwoblèm. Petèt l ap bon pou chèche yon lòt travay. Paske ou pa ka pa gen tan pou kay Bondye an. An pou di m se travay lan ki fè, travay la ap gate maryaj lan. Because of this job, you starting to see signs and symptoms in the family, even in your marriage. You probably need to consider looking for another job. Complete devotion. That's what it means to leave everything and follow Jesus Christ. Complete devotion. Son devouman, son obligasyon dobeyisans, se lwayote, devosyon ke nou genyen a Mèt lan pou nou kontinye swiv li. It's all about devotion, commitment. It's all about dependability, dedication, obedience to Christ and Christ alone. And anything that would come between you and Christ, you and your calling, you need to sit down and think it through and make better choices that would help you develop healthier relationship with Christ. Nenpòt sa ke li ye lan. Li gen dwa se lajan pou 100 dola anplis, pou 150 dola anplis, overtime. Se sa k fè Bondye te gen dwa ouvri pòt pou ou lontan, wi. Men ou pa gen tan pou Bondye. Bondye te gen dwa ouvri pòt pou ou lontan, wi. Ou pa menm gen tan pou kay Senyè lan. Ebyen ankò m ap di w sa, ou fin fè lajan an, ou poko menm fin fè lajan, ou poko menm touche chèk lan. Li gentan depanse, wi. Se tankou ou gon twou nan pòch ou, nan kanè bank ou, nan makout lan. My brothers, my sisters, listen to me very carefully. When we have time for God, when we are completely devoted to God, He will take care of us. Wè, lè n bay Bondye tan nou, Bondye, tande byen, Bondye p ap abize tan nou, l pran tan nou, apre sa li fè n al pase mizè ankò. Wè, gen kèk fwa, paske w bay Bondye tan w legliz lan, paske w bay tan nan sèvis Bondye, li epanye w don stroke. Because you give your time, full devotion to Christ, He spare you from a stroke. He spare you from a headache that could have taken you to the emergency, and then the hospital will send you a $10,000 bill. Gen kèk fwa w ap chèche, ou konn nan, nou konn pwovèb, tante gwo pèdi, pèdi tout. Sometimes all God wants is full devotion, complete devotion. And again, it doesn't mean that you abandon your family. It means that you give priority to your calling, to Jesus Christ. You are fully devoted to Him. Alejans ou li konplèt. Devosyon li konplèt. Kòm disip Kris. Would you bow together with me? Èske nou kab bese tèt nou ansanm? M pa konn kote ou ye nan relasyon avèk Kris, nan mach ou avèk Kris, m pa konn kote ou ye. Men se byen posib, se byen posib ou se youn nan moun k ap kouri. I don't know where you are in your walk with Jesus Christ. It is possible that you may be part of the group that have not responded yet, have not responded appropriately to the call. Ou gen dwa fè pati de gwoup moun ou poko janm reponn a lapèl. God is calling you to come this morning. Would you come? Perhaps you may be part of the group who came. I'm glad you came. That is the appropriate response. You came. Voluntarily, you came with all your heart. Petèt ou fè pati de gwoup moun ki vini san yo pa t fòse w. I'm glad that you came. Perhaps you are part of those who came, but who are following faithfully after 1, 5, 10, 20, 30 years, 40 plus years, you're still following. That's great. Keep following in the footstep of our Lord and Savior. Petèt ou se youn nan moun, apre w vini, men ou kontinye ap swiv e w ap swiv fidèlman. Ke Bondye fè w gras pou w ka kontinye swiv nan tras Senyè lan, nan chemen an Senyè lan li drese devan w. And may Jesus give you the grace to continue to follow. But perhaps you might be part of another group who came, who used to follow, but you stopped somewhere in your walk with Jesus Christ. Even now, I pray, Lord, you can pray with me. I came, I used to follow, but for some reason, I stopped. Give me the grace and the courage to stand up and to continue to follow you, Jesus. Ou ka senpleman di, Senyè, mwen se youn nan moun ki te vini, ki te kòmanse ap swiv ou, men pou yon rezon oubyen yon lòt, mwen kanpe. Gen yon bagay ki te fè m kanpe. Nenpòt sa ke l te ye lan. Ban mwen gras ase pou m ka kanpe, pou m ka kontinye swiv tras ou yo, Senyè. Mèsi dèske w di gen anpil gras nan ou, pi gran pase peche nou yo. Gras ou se yon bagay ki dou, ki sen, kite l travay nan nou. Lord, even now, as a church, we want to continue to follow you. And we want to leave everything behind. We don't want to just sing it. The world behind me and the cross before me, just for the sake of singing it. Nou pa vle senpleman ap chante lemonn dèyè do m, lakwa devan zye m, pou n ap bay manti menm an chantan. Men nou ta renmen devosyon nou a ou menm. Our devotion to you is complete. Our allegiance to you is complete. You are our priority. And I cannot wait, Lord, what you will do to us, in us, and through us, as a result of coming to you, following you, and leaving everything behind. Oh, m pa ka tann pou m wè sa ou va reyalize nan lavi ni timoun, jèn, jèn adilt, adilt ki dakò pou yo vini, pou yo swiv ou, e pou yo kite tout bagay dèyè akoz de devosyon a ou menm. These we ask in Jesus' name, and God's people say, Amen. Blessings to you.